kòman nou ye? E mwen panse nou anfòm, e pou moun ki Ayiti yo, byen ke m konnen gen nan nou ki depòte, e m ap swete nou bon kouraj. M panse Bondye ap trase yon lòt chemen pou nou. E avan tou, m ap fè nou konnen, vwa moun ke w ap tande la, non li ki se Mackenson Désir, e w ap koute m depi Brasilia. Pa bliye, non chanèl w ap gade videyo sa ki rele Katon 2 Bòs la, se youn nan chanèl anpil fan yo fè nou konfyans e nou menm nou toujou bat sa ke n ap pote a fòk nou konfime l avan nou pataje l. E m ap tou di w sa tou, nou fè videyo yo, nou pa fè yo pou n ap chache vyou ni abòne. E m toujou renmen di l, abòne avèk chanèl la li toujou rete yon chwa. E moun ki la Turquie yo, moun ki ta renmen ale la Turquie yo. Videyo sa mwen fè l pou nou spesyalman. Gen lòt bagay mwen kapab pale nan videyo sa. Men, yon moun ki gen rèv pou ale la Turquie, yon moun ki la Turquie ki gen rèv pou soti la Turquie, paske gen anpil nan ajans yo ki vrèman malveyan, yo plis wè tèt yo, men yo pa wè de kalite sèvis ke y ap bay la, yo pa wè de ede nou, ba nou konsèy. Premyeman, yon ajans de vwayaj, ki wòl ou? Yon kliyan ekri w, li mande w yon enfòmasyon. Gen enfòmasyon moun nan mande w, pafwa se paske li pa konnen, men ou menm ki mye plase, devwa w se ede l. Pa al wè kòb kliyan an olye pou wè sèvis la, men ou plis wè kòb kliyan an, ou plis wè tou pran kòb la epi aprè lage kliyan an nan kouri. Ann pran le ka yon Ayisyen ki bezwen ale la Turquie. M pap ba w manti, depi se sou mwen ou rive, ou kapab toujou ale la Turquie paske gen anpil moun ki pa pran konsèy. Men, mwen menm, mwen toujou gen yon ti leson ke m fè avèk ou, yon ti moral. La Turquie, kisa l ye? Se yon peyi ki an Ewòp. Sa vle di kisa? Pa panse ke si ou ale la, ou pral byen pase, ou pral jwenn yon bon salè, ou pral fè ewo tou. Sa ou dwe konnen l. Mwen menm, lè yon kliyan vin mande m pou m vann li yon viza la Turquie, mwen tèlman pale avèk li, e answit tou, mwen fè l chanje ide, mwen ede l. Poukisa? Paske mwen genyen moun ki ale deja, yo di m kijan bagay yo ye. Men mwen menm si m gentan konnen kijan bagay yo ye, alò m pa oblije pran kòb nan men w jis pou m satisfè tèt mwen, epi pou m kite w al kwense kò w. Gen moun ki la Turquie ki ta renmen pouse zèl pou yo kite la Turquie pou yo vin Brezil ou sinon Chili. Ebyen mwen menm, mwen kreye yon opòtinite pou m ede moun sa yo jwenn viza pou yo kite la Turquie, swa pou yo antre Chili oubyen Kolonbi ou sinon Brezil. Moun nan kapab toujou kòmante, kreye mwayen antre an kontak avèk mwen, mwen gen yon gwoup WhatsApp, w ap antre nan gwoup la e answit n ap pale. Men kisa m vle di pa la, se pa plis yon pwomosyon ke m vle fè, men mwen vle ede anpil moun ki poko ale la pou yo pa gen ide ale la ankò. Paske kisa l ye? Vi an li chè, yo rasis, e lè w rive la zanmi m, pou soti kite l li pa osi fasil. Kounye a la, pou m kapab ede w jwenn viza pandan w la Turquie pou w antre Brezil, pou w antre Chili, pou w antre Kolonbi, kisa ke w ap bezwen? Premyeman, yon zanmi ki la Turquie ki ta renmen antre nan 3 peyi sa yo ke m site la, pou jwenn viza a zanmi pa m, li obligatwa pou genyen rezidans peyi a. Pandan w ap viv la Turquie, fòk ou genyen rezidans. Dezyèmman, fòk ou genyen yon kanè bank. Men, si toutfwa ou pa gen kanè bank lan, lè w antre an kontak avèk mwen, m a di w kijan ke nou kapab fè sa. E aprè, ou jis bezwen foto premye paj paspò w, 2 bout foto resan, fòma paspò, w ap voye yo pou mwen an pdf e paspò a osi, w ap voye l pou mwen an pdf. Aprè sa, tout rès chaj yo sou do mwen. E la a zanmi m, w ap kapab jwenn yon viza pou kite la Turquie. Ok? E mwen pap fè videyo a twò long, mwen genyen yon lòt enfòmasyon ke m ap pase nan videyo sa. Yon Ayisyen ki Brezil ki ta renmen antre Chili, nan dat 15 oktòb la, gen yon vwayaj k ap soti Brezil pou antre Chili. Ok, yon Ayisyen ki enterese, w ap antre an kontak avèk nou pou kapab patisipe nan vwayaj nou an. Alò, n ap mennen enfòmasyon tou pou nou konnen kijan dosye imigran yo ye, kijan presyon an ye. Nou gen yon vwayaj ki apèn sot antre Chili, moun yo rive san pwoblèm. Se sou fwontyè Iquique ki te gen presyon manifestasyon. Pou le moman, poko gen anyen ki di si Chili li menm li gen pwoblèm avèk nou ou sinon si l p ap resevwa nou. Nou tout konnen Chili genyen pou li ouvri premye oktòb. Alò, an nou swiv pou nou konnen èske viza Chili an vrèman vre èske l ap fasil. Si l ap fasil, jan ke mwen menm mwen te wè l la, m ap kapab toujou ede nou jwenn li. Mwen genyen yon bèl ide ke m vle pataje ansanm avèk nou, nou menm k ap gade videyo sa. Men, spesyalman pou asosyasyon ki nan Brezil yo, pou òganizasyon ki nan Brezil yo. E m ap pataje l tou pou asosyasyon ki Chili, pou òganizasyon ki Chili. Mwen menm mwen genyen pou m mete yon asosyasyon sou pye. Men, bagay yo mande anpil demach. E mwen menm tou, mwen p ap pran nenpòt moun mete nan fyèf mwen. Si moun nan pa gen transparans, oke, se pa yon moun ke m konfye, l ap difisil pou m fè dil avèk li. Mwen menm, pwoblèm pa m, mwen tande ke Ayisyen pa bon. Mwen menm, mwen vle fè ladiferans. Dèfwa, mwen lave vizaj mwen pou m kapab wè klè nan glas pou m poze tèt mwen kesyon, ki rezon k fè pa ka gon grenn Ayisyen ki bon? Epoutan, gen Ayisyen ki bon wi, oke, gen Ayisyen ki bon. Men, l ap difisil pou wè sa. Sa k fè l ap difisil pou wè sa? Paske, pran yon pye mayi, plante l nan mitan yon touf zèb, mayi a p ap kapab donnen, ou p ap kapab wè grenn mayi a pou boukannen. Ebyen, sa ki bon an li minim, li piti, l ap difisil pou wè l. Oke? Ebyen, ki konsèy ke m vle pataje ansanm avèk asosyasyon ki nan Brezil? Mesye dam, tande sa ke m ap di a. E ou menm k ap gade videyo a, fè l rive jwenn asosyasyon yo, yo menm pou yo fè travay ke yo dwe fè pou popilasyon ayisyèn nan. Kisa l ye? Mesye dam, nou konnen gen anpil Ayisyen ke yo depòte. Ayisyen sa yo pa gen anyen nan men yo. Kreye yon mwayen, fè yon demand vòl manitè avèk gouvènman Brezil pou l wè kijan ke l te kapab voye pran Ayisyen sa yo ki avèk timoun nan men yo, ki avèk rezidans, gen sa ki gen kopi, men m panse y ap kreye mwayen pou yo fè orijinal yo rive jwenn yo. M panse, si nou ta fè yon bagay konsa, nou menm asosyasyon yo, mwen menm mwen pa ladan l. Mwen te kapab fè l wi, men m p ap fè l san ke m pa gen yon asosyasyon pou m pa pote non vòlè. Sa, m konnen l fasil pou yo di m li, paske lè ke w ap ede, ou kapab atann a tout sa yo. Sa pral depan inyoran k pral konprann travay ke w ap fè a. Alò, pou evite, mwen menm mwen apa, ide a vin nan lespri m, men m pataje l. Pran ide a, konstwi li, kreye yon mwayen, fè tèt ansanm pou nou wè èske nou kapab fè yon demand vòl manitè pou Ayisyen ki depòte yo kapab retounen antre Brezil. E m panse Bondye t ap beni nou. Paske jan Ayiti ye la zanmi m, Ayisyen yo p ap kapab reziste. Sa ki kapab bay 100 reais, bay li. Fè yon maraton, asosyasyon yo, moutre fòs nou. Nou gen lwa nan men nou pou n travay. Alò, fè tout mwayen posib pou nou wè si nou kapab jwenn yon òf nan men gouvènman Brezil. Li te mèt se te 2 avyon li te kapab ofri al pran on 400 li mèt on 600 ayisyen men plis fè l pou moun ki gen timoun yo. Sa Bondye t ap beni nou. Alò, mwen pa rete, se te Mackenson Désir, ou sou chanèl pa w la ki se Katon Debòs. Ouvè kò w, mwen menm mwen la pou m bay bon bagay. Ou kapab toujou inyore l, men sa egzis. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo. de yo.